pito pran dlo, bay do. Ase pou kraze peyi mwen, pito bay do, bay do. Ase pou detwi peyi mwen, pito pran dlo, pran dlo. Bay do, pran dlo, pran dlo, bay do. Ase pou kraze peyi mwen, pito bay do, bay do. Ase pou detwi peyi mwen, pito pran dlo, pran dlo. Ase pou kraze peyi mwen, pito bay do. Ki mele m si lakay pa vle m? Mwen se latè, m se dlo. Si gen youn ki pa ban m lonè, fò m pran lòt la, m chèche respè. M pran dlo m bay patri m do. Se pa kapon m kapon. Se lè m voye je m gade, m wè tout frè m yo pèdi zepon. M pran dlo nan dlo. M pran dlo. M bay do. M oblije fèmen de grenn je m pou tristès pa pyeje m. Mwen pa gade dèyè pou m ka pa sonje gran rivyè. M pito reve limyè, bèl aywe dlo glase. Ban m vwèl pou m avanse, vye frè degaje pa peche. M pran dlo nan dlo, m pran dlo, mwen bay do. Malela! Ase pou m kraze peyi mwen, pito bay do. Pito, pito bay do. Ase pou m detwi peyi mwen, pito pran dlo. Pran dlo, bay do, pran dlo, pran dlo. Pito bay do, bay do. Ase pou m detwi peyi mwen, pito pran dlo, pran dlo. Si jamè m te wè advèsè, mwen ta kanpe goumen. Men m wè se frè m ak sè m yo ki vini kanpe devan m. Bib la di fò m kreve je m, si se li k anpeche m. Men mwen pito bay do olye m detwi youn nan frè m yo. M pran dlo nan dlo, m pran dlo, mwen bay do. Ase pou m kraze peyi mwen, pito bay do, bay do. Ase pou m detwi peyi mwen, pito pran dlo, pran dlo. Ase pou m kraze peyi mwen, pito bay do. Pase m kraze l, m pito bay do. Tan pou m detwi l, m pito pran dlo. Ase pou m kraze peyi mwen, pito bay do. Pito pran dlo, pito bay do. Ase pou m detwi peyi mwen, pito pran dlo, pran dlo. Pase pou m detwi peyi mwen, m pito bay do, m pito bay do. Pase pou m kraze peyi mwen, m pito. Egzakteman 5 minit apre midi, 5 minit apre 12 è. Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou te pase yon bon wikenn. Se yon lòt semèn ki kòmanse avèk yon lòt nimewo Ti Koze. Alò, ankò yon fwa, excellente semaine à chacun de vous. Alò, nou konnen ke depi l fè midi, bò isit la, nou menm nou pa priye, nou pa rele lwa. Se yon envite ke nou genyen. E jounen jodi a, nou gen yon lòt envite ankò yon fwa. Bonswa tout moun, èske nou anfòm? Èske n ap kenbe? Wi, n ap kenbe, nou dwe kenbe. Alò, Flore, alò, m gen avèk mwen jodi a la Flore Loiseau de Exotique. Flore, kòman w ye? Èske ou anfòm? Mwen trè, trè, trè byen, mèsi. Alo? Mwen trè, trè byen, mèsi. Dakò. Wi, wi, alo? Wi, wi, Flore, m tande w byen, wi. Èske ou anfòm? Tout bagay anfòm? Mwen trè byen, tout bagay trè, trè byen, mèsi. Alò, dakò. Mèsi anpil du fait ke w te aksepte envitasyon an. Ankò yon fwa, m ap di Ingrid mèsi. Gras a. Ti Koze resevwa yon ekip, yon pakèt gwo moun. E ann ale Flore, ann ale, ann ale, ann ale. Premyè kesyon ke m gen pou ou, ki moun ou ye, kote w soti, kote w prale? Bon, non m se Flore, Flore Loiseau. Malgre mwen fèt isi Ozetazini, men lespri m, nanm mwen fèt Ayiti. De trè jèn, granmoun mwen yo mennen nou Ayiti, m te gen 3, pral gen 4 an. Mwen viv Ayiti, Ayiti ap viv nan mwen jiska prezan. Mwen fè etid primè mwen Ayiti, on pati kay sè Sajès yo Tigwav, epi answit Pòtoprens, Kolèj Klasik Feminen. Mwen te gen 2 tant jimèl ki te pwofesè la. M t ap bay twòp pwoblèm anba pale anpil Tigwav, so yo voye m al jwenn yo Pòtoprens pou peye m. Answit, mwen rantre, mwen retounen isi Ozetazini, retounen Boston, m fèt Boston, retounen Boston, al nan high school, epi al nan kolèj. M al nan inivèsite de Boston, answit mwen ale, mwen fè relasyon entènasyonal, answit mwen rantre New York, mwen fè jesyon teknoloji endistriyèl, answit, 2 jou aprè m gradye, m tounen Ayiti. Premyèman, paske papa m mouri, e dezyèmman, paske se te sa plan an te ye pou m te tounen al viv anba avèk li e travay avèk li. So mwen, dèlò, mwen fè 13 an anba, mwen marye Ayiti, mwen fè premye pitit mwen Ayiti. Vi sitiyasyon yo anba, yo pouse do m mete m deyò. Mwen fè yon 6 mwa m pa ale, answit mwen retounen. Answit mwen retounen e Ayiti, e depi lò, lanmou an rete menm jan, m toujou kontinye ale, mwen toujou ap milite pou bagay yo chanje Ayiti e isi. Lè moun mande m inisyalman, m di m se Ayisyen, paske nan tout fib nan kò m se Ayisyen m ye, e se sa vrè idantite m ye li menm. Mwen se yon mè divòse ki gen 2 pitit, yon fi, yon gason. Mwen, ki lòt bagay mwen ka di? Mwen gen diferan pakèt chapo ke mwen te pote, ke m ap pote toujou. Mwen te enfimyè a yon epòk, lisans mwen toujou aktiv, men m pa travay an sans enfimyè ankò. Mwen plis e fè volontarya, e ide an se rete aktiv ladan l, kite lisans mwen aktiv, lè m retrete pou m al Ayiti, pou m kapab al nan mòn yo, kreye de dispansè, kreye de dispansè pou l al bay swen e nan mòn yo e nan pwovens yo. Dayè se fanm pwovens mwen ye, se fanm Tigwav mwen ye nan tout san m, nan tout sa m ap fè. E paran m yo te montre nou kisa sante kominotè ye e kisa viv an kominote ye. So, objektif lan final, se kapab tounen lakay mwen Tigwav e nan vil avwazinant yo pou pote men fòt. Mwen resaman dekouvri ke m se yon kreyativ. Mwen, kisa lòt? Mwen gen yon bebe ki rele Exotique, ke mwen fè prèske 6 an, 5, 6 an ap ba l tete san ke m pa t konn kisa l te vo. Mwen genyen kèlke mwa, bon, mwen gen kèlke zan ke travay la ap fèt, o final. Men kounye an, depi debi fevriye ane sa a, mwen deside ke m ap fè Exotique a plen tan, paske inivè lan ban m chans lan, travay ke m te ye an fèmen, e mwen deside ke se chans lan inivè lan ban mwen pou fokis sou Exotique ke m gen lontan m ap jwe avèk, kounye an nou vire nan yon faz seryez. Mwen pa wè ki lòt bagay pou di. Dakò. Mwen renmen nati, mwen gen pou wè a nati. Se yon lon, yon lon, yon lon karyè kanmenm. Alò, ann fon ti bak, ann fon ti bak, ann fon ti bak sou tout istwa w sot ban m la. Granmoun anpil. Ann ale, si m byen konprann. Fò w wè laj lan anpil. Si m byen konprann, Flore, ou se yon moun ki fèt Etazini, epi kèlke mwa aprè, moun lakay ou pimpe w Ayiti. Epi de Ayiti, w al lekòl. Wè, 3 zan aprè, yo move Ayiti avèk nou. Manman m deside move tounen Ayiti paske li te vle al mè vil Tigwav lan e jere pwoblèm ki te genyen nan vil lan. So, nou tounen, m te gen 3 zan. E pandan lontan, li te mè vil lan Tigwav. Ok. Alò, se kòmsi ou gen yon vi antre Ayiti kanmenm e Lèzetazini. Sètènman, sètènman. Men m santi lonbrik mwen se Ayiti li ye. Se Ayiti ke li ye. Paske w ap pale la, jan w ap pale la, se di pou di w moun ke ou fèt Etazini, paske kreyòl ou a li pur kanmenm, li san tach. O bon sa m ye mezanmi. Lang nou se idantite nou, se Ayisyen m ye. Vwala. Non men paran m yo vrèman te fè yon bon travay. pale tou de lang yo e fè nou gen lanmou pou tou de kote yo. So, malgre ke yo pa la, mwen vrèman remèsye moun ke yo elve nou pou ye an. Trè byen. E ou di ke w se yon militan. Militan nan ki sans? Nan sans ap chèche ekite, gen moun ki renmen di egalite, men mwen se ekite pou fanm e gason, e tout moun nan sosyete a. Paske mwen kwè ke yon sosyete ki pa ekitab, yon sosyete kote gen nan nou, ke se fi, ke se gason, ke se timoun, ki p ap viv, ki p ap viv byen, ke nou pa pran swen byen, nou pa ka di ke nou gon sosyete. Se yon sosyete ki malad, e se devwa nou chak grenn pou chanje sa, menm si nou fè l nan ti katye lakay nou, nan ti fanmi nou, e kòmanse konsa, epi tankou domino sa ap dewoule e vè peyi an. So mwen nan plizyè òganizasyon e fanm e òganizasyon sosyal. Gen yon gwoup ke m ladan l, mwen se prezidant lan, ki se ki resaman monte, se yon konglomerasyon de tout diferan mouvman fanm nan tout kat kwen mond lan. So, an gwo, se sa. M vle pou chanje paske m vle pitit mwen yo demen, ke se ti fi an, ke se ti gason an viv byen. Vwala. E ou se moun Tigwav, men Tigwav, moun Tigwav se moun ki renmen dous makòs yo anpil. Ah, bien sûr. Mwen se pa menm dous lan m renmen, se graten an m renmen. Graten, graten, graten dous makòs la. E fòk ou espesyal pou yo sere graten an pou ou. Pa t konn zafè graten dous makòs sa. Antouka, Flore, ou se Lwazo kanmenm. Leyogàn lakay mwen gen Lwazo tou, gen anpil Lwazo Leyogàn. Wi, gen anpil Lwazo nan pati sid yo, gen 3 frè te soti an Espay, epi yo rive Ayiti, yo te desann Jeremi, gen youn ki te rete Jeremi, youn ki monte pli wo, ki te vini nan zòn Okay, Tigwav yo, epi gen yon lòt ki te monte nan nò. Men sa ti rechèch mwen fè e lòt granmoun avan m di m, se ke tout yo, ke ou pa, oubyen Metzed nan, se menm linye an. Ok, m wè w ap pase. E sa enpòtan, m ap di w poukisa pi devan. M pa konn sa k pase non, Flore, se kòmsi m wè gen yon ti ratman nan entènèt ou a, m pa konn si se bò kote pa w, e vwa ap pase avèk yon ti ratman, m pa konnen. Mwen pa fin two si, mwen tande w trè klè. Wi, ou tande m trè klè, paske ou menm, mwen menm mwen tande w avèk yon ti ratman. Anyway. E, antouka, mèsi anpil du fait ke w la ansanm avèk nou maten an. Ou di, talè w sot di a ke w gen yon bebe, bebe a rele Exotique, pa vre? Wi, se sa. Èske bebe sa a se store ke w genyen oubyen se yon bebe reyèl ki rele Exotique la? Non, ekout, li tankou yon bebe reyèl. Pou mwen, li reyèl kounye a. Wi, lè m di reyèl la. Oh, vwala. Ok. Fon ti istorik. Fon ti istorik pou nou de Exotique, depi ki lè w te kòmanse, kote lide a soti. Fon ti istorik pou nou de Exotique. Ok. Si n ap ka wè nan logo an gen bwa ladan l. Ok, Exotique kòmanse, mwen kòmanse fè bijou, se pa mwen k al chèche fè bijou, bijou an chèche m. Pandan ke m te yon faz ap chèche tèt mwen e ap chèche evalye ki plas mwen, pandan ke m pral deside pou divòse e tout bagay sa yo, mwen vin kòmanse ap kreye. M vin kòmanse ap ranje dabò pyès ke m te gen nan kay lan, epi al achte lòt chanje, achte pyès. E mwen kòmanse fè sa, zanmi m ap vini e ap pran yo, fanmi m, epi gen yon zanmi ki di m, ekout, ou gen yon biznis la, fòk ou ba l yon non. E lè m ap chèche, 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 tout non yo ban mwen, tout non mwen chèche, se pa t sa. Lè m vin tonbe sou Exotique, mwen vin di ke mwen vle yon non ke nan nenpòt lang ou di l, li vle di menm bagay e li pwononse menm jan. So m te vle yon ekriti ke tout lang, tout moun ka di ki menm jan. Mwen te vle yon bagay ki diferan e mwen te vle yon non ke tout sa m ap fè ki gen aspè a kreyativite ka pote menm non an. Lè m panse a Ayiti ki enfliyanse m nan tout sa m ap fè, lè m panse avèk mwen menm jan m diferan e de tout lòt moun, lè m panse avèk vi m jan l diferan, gen yon sèl mo ki te kab mete anfaz sou sa, e montre bote l, se te mo egzotik lan, paske egzotik vrèman se yon bagay ou bezwen konn plis, li tante w, ou pa fin two si, li yon ti jan gen enim ladan l. So se pou sa m rele, m rete avèk egzotik. Men mwen renmen mo ex lan, m pa konn poukisa. So m te deside m ap kòmanse l avèk X, epi apwostwòf, O T I Q. Lè moun gade logo yo, gen nan moun nan kominote nou an ki pa konn sa, logo tèlman signifikativ e non yo, lè nou gade logo pa m lan, nou gen X lan ki nuanse epi apwostwòf lan gen san ladan l. Li wouj, se kòmsi san, paske m te vle montre efò ki pral fèt pou chanje, epi wè egzotik lan, plis li prale, li vin fonse, li vin pi solid lè w rive nan fen an. So kounye an mwen panse ke mwen la konsa, nan faz debi an, m ap travèse pou m vini vrèman solid, paske m ta renmen evantyèlman ke tout Ayisyen partout dans le monde konnen non egzotik lan, konnen pwodui m yo, e kapab idantifye yo avèk li. So se sa. Èske m twonpe m? Paske remete kat la pou mwen, paske on dirait ke nan kat la, egzotik la, se kòmsi mwen menm mwen wè yon sòt de, se kòmsi mwen wè yon O k ap woule, se kòmsi se yon kawoutchou k ap woule, oubyen tou yon sèk k ap woule. Èske m fè manti? Ah, ou vrèman, vrèman pa gen anpil moun ki wè sa, gen anpil moun ki lè yo wè l, yo panse se de zanno. Non, se yo panse se de zanno, se pa sa. Se efektivman mond lan ki ap vire paske mwen konnen ke menm a 49 an mwen an kèt de tèt mwen toujou. So nou toujou ap woule, nou toujou ap chanje. Se sa k fè ke liy yo pa fèmen, paske fòk nou toujou kite espas pou nou grandi, pou nou avanse. Se egzakteman. Men m pa konn di, m pa janm di pèsonn sa, hein. Ou se premye ki wè l. Men se egzakteman sa ide a te ye, hein. Alò, fò m di w ke. Ou enpresyone m la. Non, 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 se paske mwen wè l, se paske nan preparatwa Lekòl Nòmal Siperyè ann Ayiti, yo te montre nou fè klas avèk desen. Ok? Ah, ok. Te gen yon kou de mise à niveau, epi yo te montre nou desen yo, epi, pa egzanp, bon, mwen, m gen plis ke 20 an depi m fè lekòl nòmal siperyè, e mwen menm, nan jenerasyon pa m nan kòm pwofesè, se sa m te konn fè nan klas, sitou nan klas setyèm ane, uityèm ane, menm nevèm ane fondamantal. M te pran nenpòt tablo la, epi lè fini m al nan klas ansanm avèk li, epi m fon klas avèk tablo a sèlman. Se sa ki pèmèt mwen wè sa ki genyen nan kat ou a. Mwen enpresyone, mwen enpresyone anpil la. Dakò. E Flore, konbyen tan ou genyen avèk Exotic? Konbyen tan Exotic genyen? Premye bijou ke mwen fè de zewo, kòmsi de on moso bagay a fini, gen egzakteman 7 an edmi. Mwen genyen 2 zan edmi kote mwen admèt ke mwen se yon kreyatif, e ke vrèman mwen ka kreye. Gen petèt 1 an ke mwen admèt ke m atis. Men kote w jwenn avèk motivasyon sa, kote w jwenn avèk sans de kreyativite sa kanmenm? Pou mwen se nati lan, paske ekout, moun ke m ye a avan pa t yon moun ki te konn chita trankil pou kreye. M te toujou ap papiyone, mwen toujou gen 35 bagay m ap fè. Se sèl lè m ap kreye mwen pèdi. E se kòmsi inivè lan t ap prepare m vè sa. Paran m yo te trè kreyatif, fò m di w. Ni papa m te konn penn, manman m te konn ekri, e te konn ekri powèm, epi avèk pyès teyat. So, mwen grandi nan yon fanmi kote nou konsa. Tigwav, pa egzanp, moun ki konnen nou, paran m yo te konn fè kanaval, se te de bagay ekstraòdinè. So, mwen grandi nan, nou te gen yon klib kote gen mizisyen vin jwe, mwen renmen enstriman, yo te voye nou lekòl mizik. So, mwen grandi nan anviwònman atistik lan. Men, mwen pa t janm vrèman kreye ot ke ekri. Mwen ekri powèm, ke dèfwa m montre, dèfwa m pa montre. Men, se de kou sa vini. E se kòmsi plis m ap kreye, se plis imajinasyon an ap ouvri. Se tankou yon vàn. Kounye a, chak fwa mwen kreye, mwen anvi kreye plis. Epi mwen ap aprann plis. Gen de materyèl ke m pa t konn prete atansyon, ke mwen prete atansyon kounye a. So, li vrèman pa vini de mwen. Sa mwen dekouvri tou, se ke plis mwen ap kreye tou, se plis mwen apresye nati lan, inivè lan, moun an swa, e m vin gon koneksyon anraje avèk nati lan, avèk mond lan, avèk mwen menm. So se kounye a kreyativite m yo ap aprann mwen kiyès ke m ye antanke pèsòn, antanke fanm, antanke moun. So se pa mwen, li soti de inivè la. Trè byen. E m ap raple moun yo ke yo branche radyo nou e n ap swiv premyè sòti Ti Koze pou jounen lendi a, lendi ki se 22 mas 2021. Pa bliye ke mwa sa se mwa fanm li ye. M ap resevwa yon ekip gwo fanm nan emisyon sa, se bagay tèt chaje nèt. Alò, pou n avanse, Flore, pou n avanse, èske nan kreyasyon yo ou gen yon modèl, ou gen yon moun ke ou pran kòm modèl, kòm egzanp? Pa presizeman nan sa m ap fè, kòm egzanp, se premye moun vrè. Flore, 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 gon koupi, m pa konn kote l soti. Ou la? Ay, ay, ay. Wi, wi, mwen la. N ale, si w gon moun, èske w gon modèl pou kreyasyon w yo? Wi, mwen gen yon fi ki se yon modèl pou mwen, se Muriel Leconte, malgre li pa fè bijou. Li motive m anpil, se tankou yon mère fée, e premye moun vrèman ki mennen m, ki ap di, ah, sa se yon atis, wi, vin rankontre designer Flore, vin rankontre atis Flore. E sa te choke m e deranje m, paske m potko janm konprann e aksepte ke se sa m te ye. Li motive m pou kouraj li. Gen anpil nan nou ki konnen debi l, kijan se li ki fè pwòp chemen fanm e pou kreyati artizanal sitou. So se Muriel sitou. E gen yon dam nwa, gen yon dam blanch, padon, ki rele Iris Apfel, A-P-F-E-L. Manmzèl enspire m anpil paske li kòmanse, li fè tout vi l ap kreye. Li fè premye siksè l a 96 an. Kounye a li miltimilyonè. E youn nan bagay ke li toujou di, se ke pa gen laj pou ou viv. Pa gen laj pou rive jwenn moun ke w te kreye pou ye a. So, toutotan ke nou ap respire, nou an kèt de moun sa e nou kapab jwenn li. So, manmzèl vrèman, vrèman enspire m. Mwen gen zòrye la, mwen gen foto de zòrye la, e avèk, e vrèman, chak fwa m bezwen motive e panse m twò granmoun, ou konnen, a 49 an, m santi m granmoun. Men lè m gad manmzèl a 96 an, sa l ap fè, m kontan anpil. Konparativman a li menm, ou se yon bebe kanmenm. Egzakteman. E semèn sa yo, fò m di, gen Love Story, Love Story of My Business. Medam yo jèn, lontan pase m, men yo motive m anpil pa foug yo, pa detèminasyon yo. So vrèman, depi m jwenn medam yo, m vin yon ti jan pi, ou konprann, pi chofe la. Ok. Ou bon, pale de Muriel Leconte. Muriel Leconte la, definitivman, se yon ikon. M poko resevwa l sou plato sa, men m ap fè posib mwen disi semèn pwochèn oubyen apre Pak pou m gen sou plato sa, paske afè Muriel Leconte lan se yon lòt bagay nèt, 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 nèt. Wè, wè, pa gen yon pwoblèm, mwen ka mete w an kontak avèk li si w vle. Non, mwen gen li sou paj mwen sou Facebook, m ap tcheke l, m ap tcheke l, m ap fè sa. Ok, trè byen. Ann ale, Flore, kounye a, ann antre nan koze a kounye a. Kisa w kreye, kisa w pwodui? Bon, ofèt, Flore, m pa ka di Flore ankò, Exotic kreye tout bagay sè dènye tan. Men, fokis lan kounye a, se likè yo, ki se likè egzotik, egzotik likè, e bijou yo. M ap kòmanse pa bijou yo. Men ann kòmanse pa likè la anvan, paske m ta renmen byen pran yon kou la kote m ye a. Ann kòmanse pa likè la. Ok, pa de pwoblèm, pa de pwoblèm. Ann kòmanse avèk likè yo, likè yo, kòman ou fè yo, èske gen diferan varyete, kòman sa ye? Wi. Ok, likè yo, mwen genyen, li pako 1 an depi m kòmanse avèk yo. Se yon long istwa, men pou di kout, granpè mwen te gen gildiv ann Ayiti. E tout lwazo yo, depi dè tan e dè tan, toujou nan alkòl. Mwen, sa pa t janm te enterese m. Gen apeprè 8 mwa ke mwen reve granpè m vin di m fòk mwen fè likè yo. E egzakteman 2 semèn aprè ke m vann premye boutèy mwen, yo redui travay mwen a mwatye. E se likè lan ki ap kenbe, ki t ap soutni mwatye ke yo retire an, jiskaske kounye an yo fèmen travay lan nèt e mwen ka fè egzotik an plen tan. Mwen gen kòmanse avèk grenadya e tamaren, se 2 sa yo ke mwen te wè nan rèv, granpè m montre m kijan fè. Answit, de tanzantan lòt ide yo vini, mwen a 11 savè kounye a. Mwen genyen gwayav. Wow. Mwen gen jenjanm. Ok, oh. Mwen gen yon nim e asosi, men mwen pa gen boutèy lan la paske se li k vann plis apre grenadya. Gon moun ki di ke li bay bann epi li bay andirans, so mesye yo dechennen ap pran l. So m pa gen ankò, m fè 2 kès semèn dènyè li fini. W ap pale de asosi a? Nim, li yon melanj nim avèk asosi. Oh, se nim, alò si m byen konprann, se nim avèk asosi a ki mesye yo di ki fè yo gen 32 bann nan, pa vre? Wi, men ekout, men se vre ke ni nim ni asosi gen yon efè kote yo dilye san yo, kote li pirifye, e so li pwobab ke sa rive vrèman, se pa sa m t ap eseye chèche. M konprann sa. Se yon efè endirèk. Se pa sa. M konprann nan, Flore, nan likè la w gen 11 savè. Wi. Wi, mwen gen 11 savè. Bon, mwen menm mwen te panse, mwen menm mwen te ke se grenadya a ki t ap fè ti mesye yo chofè, men okontrè, se, ou di m se nim nan avèk asosi a. M pa konprann sa. Se de, twa ki vann plis, se nim asosi an, grenadya an premye. Grenadya an premye, nim asosi an dezyèm, epi tamaren a mango tèt pou tèt. Mwen gen yon mango tou, e youn nan bagay ke tout moun toujou di, se ke yo pran gou fwi an, paske efektivman, se avèk fwi natirèl yo ke mwen fè yo, pa gen konsèv, pa gen anyen ditou. Se fwi an, epi alkòl lan e siwo an. Mwen gen yon kafe ki kòmanse vrèman popilè, men li soti aprè peryòd fèt lan. Mwen, e jan m di w lan, lè moun yo achte, mwen toujou fè sipriz epi voye pistach peyi, pistach peyi nou avèk li, jan nou te konn genyen l la. Sonje m di nou se moun Tigwav m ye, nou te konn manje pistach anpil. Ou bezwen touye moun yo nèt kounya la, ou bezwen mesye yo touye tèt yo nèt kounya ou gen likè nim avèk asosi, plis ou voye yon sipriz ki se pistach alò, pistach oubyen nwa? Egzakteman, pistach griye. Oh Lord. Alò, ann fon ti bat, ann fon ti bat, Flore, sou likè yo. Pa egzanp, likè grenadya oubyen sa w fè avèk nim plis asosi a. Kòman w fè l? Kòman w fè l? Paske m pa vle w bay sekrè a, paske m gen yon grid la ta sanble ban m sekrè. Pifò medam ki pase la pa vle ban m sekrè, men kòman w fè l? Kòman w fè l? Mèt ban m yon ti kal, ban m yon ti kal nan. Bon, nou pa ka ba w tout sekrè, men mwen itilize fwi an nan esans li, san ke mwen pa mete ankenn konsèv, se fwi an natirèl, epi alkòl, mwen gen yon melanj de alkòl, de 2 alkòl blan ke m fè. Gen yon grain alcohol, epi gen yon alkòl ki fèt avèk, abaz kann. Sonje m di w granpè m te gen gildiv, so m konn kleren m byen. So mwen melanje 2 alkòl sa yo ki 2 alkòl blan, epi mete avèk fwi an. Se sèl nim e asosi an ki pa fèt avèk wonm blan, ki fèt avèk yon alkòl epise ke mwen òganize, ke mwen fè. Mwen epise, m pa fè wonm lan, men mwen epise wonm lan pou nim e asosi an. Genlè, jan w ap pale a la, genlè m p ap pran yon boutèy non, genlè se yon galon m ap pran, paske galon, genlè m ap pran yon galon nim avèk asosi, d'une part, et d'autre part, m ap pran yon galon ki gen grenadya kanmenm. Antouka, se a felisite. Ou vann yo sèlman pa boutèy? Wi, mwen vann pa boutèy, mwen konn fè, mwen gen 750 mililit lan, epi mwen gen 1.75 mililit lan tou, e gen de moun ki te fè, ki fè m fè de ti boutèy pou yo, kòm echanti, kòm e kado pou fèt, kòm souvni, e pou fèt, gen de biznis ki fè m fè yo, pa egzanp, realtor yo, lè moun achte kay nan men yo, Ayisyen, yo ba yo yon ti boutèy ki gen logo egzotik lan epi ki gen logo pa yo. So mwen gen diferan dimansyon, men sou sit wèb lan, se 750 mililit lan n ap jwenn. Ok, n ap tounen. Sou sit wèb lan, se 750. Ok, n ap tounen talè sou, fò n fon ti pale sou website ou a, an atandan, reprann pou moun yo souple, 11 savè ke w genyen nan likè a. 11 savè yo se mango, tamaren, gwayav, anana, anana janm, jenjanm, kafe, kisa m di, anizèt, grenadin, mant, mwen bliye youn, kiyès mwen bliye? Ou bliye Grenadya? Ou petèt ka bliye Grenadya? Non, m pa bliye Grenadya. Sa avè l te kòmanse. Alò, avèk Tamayen an ke m te kòmanse. Ann fon ti kanpe sou, alò m pa t konn si w te gen, gwayav la ka bon sitou. E ou konnen ke gwayav se yon bagay ki bon pou, sitou lè moun, si moun nan gen dyare, m ap mande èske si moun sa ta gen yon dyare, èske likè gwayav sa bon kou pa ta, paske gwayav la se yon bagay ki tèlman efikas, paske mwen menm tou. Li trè medisinal, li gen yon pakèt pwopriyete medisinal, jisteman. Bon. E ou ta etone mango tou, hein, mango vrèman bon tou pou anpil bagay. Gen moun ki pa konn sa, men mango an bon anpil tou. Men kote ou jwenn, kote ou jwenn, kote ou jwenn avèk, kòman m te ka di sa, ou di, ou sot di talè a ke se papa w nan dòmi ki vin di w ke fòk ou reprann avèk aktivite sa, men ou Non, pa papa m, se pa menm papa m, granpè m, granpè m. Mwen te gen 7 an lè l mouri, se li ki te gen Gildiv lan. Ok. Men kreyativite sa a, paske ou nik leve, ou swiv sa l ap di, sa l te mande w fè, epi lè fini kreyativite vini de sèl kou. Ekout, nan dòmi an, mwen wè li montre m engredyan yo. Epi, mwen jwenn yon kaye, mwen pa t konn kijan pou fè siwo an, hein. E petèt yon semèn aprè, mwen jwenn kaye papa m ki aparamman te al pran yon kou bartending. Epi ladan kaye an, li gen siwo resèt ke papa l te konn fè yon bagay yo rele ti jòn e te konn fè yon likè tou li menm. Mwen jwenn resèt siwo senp lan nan kaye an. Epi de la, enspirasyon yo jis kontinye vini. E se aprè ke m ap rann mwen kont ke nan fanmi m, jenerasyon anvan m lan gen yon kouzin mwen ki ap fè likè, ki ann Ayiti, ki rele Anaïta Kesso. Epi mwen vin ap dekouvri ke nan tout lwazo yo, rive jis Lafrans, yo toujou fè alkòl. Sur ce, gen yon lwazo, si w konn Rémy Martin, pi jèn kiratè ki genyen an, se yon lwazo. Waw, waw. Avèk Rémy Martin. So, se te pou mwen menm vin aprann sa aprè ke m kòmanse likè lan, pa avan, hein. Ok, ok. Antouka, jan m di w la, mwen menm, m p ap pran yon boutèy, se yon galon m ap pran. Paske, e nèg Leyogàn mwen ye, moun klere, moun klere m ye. Alò, mèsi pou premyè pati sa. M ap raple moun yo ankò yon fwa ke y ap swiv premyè sòti emisyon Ti Koze. E gen moun ki branche sou live la, men gen moun tou ki branche sou radyo nou. Pa bliye ke si w pa ka swiv live la, ou ka ale sou www.radionou.com, ou ka ale sou TuneIn, ou ka ale sou MyTuner, depi w nik ekri Radyo Nou, epi w ap swiv emisyon an live. Alò, ou kreye de bagay, ou vini avèk likè, epi ou genyen lòt bagay ke w kreye, kòman w rele yo ankò? Bijou, mwen gen de bijou ke mwen kreye. Ou kreye. Wi, ann pale, paske dèyè w la, la m wè gen yon pil, yon pakèt bagay, Flore. Ann pale de bijou. Pa egzanp, pa egzanp, m ap gade tour de cou la, la, li trè natirèl, tour de cou ke w genyen an. Se enpèseptib, hein. Sa se yon mòso agat. Yo rele l agat, se yon mòso wòch, se konsa li ye nan nati lan. Lè yo koupe l anndan l konsa. E mwen mete l jisteman jodi an, paske li enèji l ede avèk kominikasyon e ede kenbe fil panse. So se sa k fè m chwazi se ka ede m avèk entèvyou lan. Waw, waw, waw. Non men, li fèt, li fèt an fòm yon kolye, yon kolye ki gen ti grenn, epi nan mitan se wòch la kanmenm. Wi, se sa. M ap mete l pi pre pou nou. Ok. Epi, nan, epi fèmti lan, mwen mete fèmti lan konsa. Ok. Ok. E èske dèyè kolye sa gon senbòl? Wi, li pa vreman yon senbòl, men se yon enèji ke m ap chèche, paske pyè sa, jan m di w lan, youn nan pwopriyete li, youn nan enèji ke li bay pwopriyete l, se kominikasyon, li ede avèk kominikasyon, e li ede w kenbe fil panse w. So, kòm mwen konnen m t ap wè w jodi an, se li menm mwen mete. Mèsi. E m ap gade mont ou, m wè sa sanble ke ou gon, leve men sa a, men, bon mwen, men dwat la. Vwala, paske m on ti jan, fon ti pale de sa a tou. Ok. Youn nan kate, mwen gen 7 koleksyon. Men youn nan koleksyon yo rele Into the Woods, se yon chwa espesyal, se avèk bwa, Se avèk bwa ke m fè l. Si w gade, sa se yon bag ke m fè. Se moso bwa, li gen turquoise, epi li gen pyrite, ki se yon bagay ki ede avèk enèji kòb, ede e avanse. Mwen chwazi fè koleksyon sa, e gen plizyè ladan l m ap montre w. Koleksyon sa li menm, se yon chwa. Mwen itilize de bwa, mwen itilize de bwa pou fè yo paske mwen vle ke lè yon moun gade kolye m yo, se de bwa ki make, en wè, yo pa pafè. Non. Yo gen de lakin ladan yo. Ide an se ke mwen vle, lè moun met bijou m yo, li raple yo ke menm lè yon moun pa gen anpil, e ou panse l pa gen valè, si w pran ti tan w gade l, li gen anpil li ka ofri. So, se pou sa ke bijou m yo, w ap jwenn, lè w gade tout, gon enpèfeksyon kanmenm. Ou ka pa wè l à première vue, men se fèt eksprè. Paske mwen vle ke sa raple nou, menm tout moun ke nou rankontre, menm lè yo pa gen yon bagay, menm lè nou pa wè yon bagay en première vue, li gen ke ka ban nou ba inivè la. Se pou sa ke m kreye avèk po ze, e mwen kreye avèk po ze. Mwen gen kolye sa, pa egzanp, se pòmdetè. So se jete m ta pral jete rès pòmdetè lan, wè. Ti sa yo, se avèk pòmdetè yo fèt. Epi m mete sa gen petèt 7 an depi m fè. Se paske vrèman dèyè bijou m yo m vle lè yon moun met egzotik, li raple w ke tout bagay egzotik. Malerezman, m pa konn sa k ap pase entènèt ou a, e Flore, gen Valérie Barbancourt ke m salye anba, m salye Valérie Barbancourt ki anba live la, ki di ke l renmen, li ta renmen gen bag ou a. E m just fè mesaj la pase. Alò, ann avanse. Si pa gen pwoblèm, li ka ekri m li pou li. Pa gen pwoblèm, ann avanse. Ann gade lòt pwodui ke w fè, Flore. Ok. Pwochen pwodui m ap montre nou an se nan koleksyon egzotik lan. Li yo fèt avèk po ze. So, mwen pran po ze an, olye m jete l, mwen kreye avèk li. So, sa se yon bouk dorèy ki fèt avèk po ze an. Menm jan sa tout, li se yon diferan stil, men se po ze a toujou. E si nou gade dèyè m lan, sa se yon kolye ki fèt avèk po ze an tou. Ok, sa se yon kolye ki... Wè. Se avèk po ze an. So, w kab wè po ze an. An deyò de sa, mwen gen tout kalite materyèl ke m itilize. Mwen genyen, pa egzanp, mwen gen yon koleksyon ki rele toubiyon, pa vre? Li menm, se de pyè ke mwen pran, epi mwen vlope l avèk fè. Mwen vlope l avèk fè yo ki konsa, fè yo vin konsa. Mwen mete pèl yo epi kreye avèk li. Ou wè kolye sa li masiv. Mwen renmen si w ap yon kote ke w parèt tout kò w, ou konprann? Pa gen ti kache, gen de lè fòk ou byen parèt. Pa egzanp, kolye k nan kou m lan, sa se bag ke mwen fè ki ale avèk li an. Se mwen ki fè bag lan, ou wè, avèk pyè sa. Ok. Answit, mwen gen ki de pyè natirèl. Pa egzanp, sa, li fèt avèk œil de tigre. Mwen si nou tande pale de œil de tigre lan, nan nati lan, œil de tigre lan, li mawon, ou wè, nou wè pyè sa anpil. Men sa pran yon pakèt tan. Eskize m wi, Flore, nou pa kapab wè, m pa konn sa k ap pase. Èske se koneksyon lan ki bay pwoblèm oubyen kisa k pase egzakteman? Paske, oubyen èske se entènèt ou? Paske m pa konnen, paske pou mwen, li montre ke mwen kòrèk la. Wi, men li, jan m di w la, li pase avèk des ratements. Je sais pas, non. M pa ka wè egzakteman. Èske ou kab wè kounye a? Wi, m wè, m wè. Sa se yon gwo kolye w ap montre nou la. Wi. Sa pran anpil tan paske se avèk œil de tigre e li lou. Li lou e li frèt lè w fèk mete l. Se avèk œil de tigre ke nou mete. So, se pou montre ke mwen fè tout diferan. Mwen genyen ki ase senp, men genyen ki ase konplike. Se menm œil de tigre sa ki fè bouk dorèy sa, sa se or, epi se œil de tigre pou moun ki pi senp yo, oubyen ou vle pi konplike. Mwen fè bagay pou gason tou. Pa egzanp, sa yo se braslè gason yo. Oh my God. Men sa n ap fè, men sa n ap fè, e, paske ou gen, talè, talè, Flore, gen de bagay w ap di la ki tèlman enpòtan. Men sa w ap fè, eseye dekonekte, rekonekte ankò, paske gen anpil bagay w ap di la, m pa wè yo. E m pa kwè moun ki ap wè l. Ou mèt dekonekte rapid, dekonekte rapid, rekonekte ankò, epi mwen menm pandan se tan m ap fè yon ti pale. Ou konprann? Ou mèt dekonekte. Ok. Alò, m ap raple moun yo ke nou sou radyo nou, n ap swiv, n ap swiv premyè sòti emisyon Ti Koze pou jounen jodi a, ki se lendi 22 mas 2021. Sa k fè kè m kontan anpil lè m ap gade pwodui, oubyen si nou vle pwodiksyon medam sa yo, se ke yo tout gon orijinalite ladan yo. Se kòmsi gen de moun, se de moun k ap viv nan peyi etranje, yo p ap viv nan peyi etranje vre, si n pèmèt mwen, moun yo, y ap viv nan peyi etranje, swa an Suèd, swa isit Ozetazini, swa Kanada, swa Lafrans, men se de moun ki pran kilti ayisyèn nan, ki pran yo mache, se kòmsi yo mete l nan yon sak epi yo transpòte l, yo vin avèk li kote yo ye nan peyi etranje a, e bagay sa yo fè kè m kontan anpil. Alò, Flore, m wè w byen kounye a la, m espere ke w pase pi byen, fè yon ti pale pou mwen. Mwen swete sa, m byen kontan tounen avèk nou. Ya, ann pale de, ann repale de pwodui w fè avèk Poze yo, paske m pa t wè, m pa t wè yo byen talè a. Ok. Mwen fè pwodui sa yo, ban m gade. Mwen gen diferan modèl ki fèt avèk Poze an. Men sa se Poze epi se yon kolye. Ok. Youn nan ide nan itilize Poze an, se menm ide avan an, pou m ka raple moun yo ke vwala ke m ta pral jete Poze an, men m gade l avèk yon lòt imaj, yon lòt zye, epi mwen ka transfòme l an bèl. Li vini bèl, lè w wè l nan kou m, yon bèl kolye. Men se yon poze ke m ta pral jete. Fò nou fè sa a moun. Poli di an fè transfòmasyon, transfòme yo. Se sa. M transfòme yo an kolye. So sa se poze an. Mwen gen diferan, kòmsi m fè tout diferan modèl ladan l. Pa egzanp, sa se bouk dorèy e se poze toujou. Mwen gen de bag ke m fè se poze an toujou. E gen gran, gen piti, so moun yo, tout kalite moun k ap jwenn e sa yo vle an. Men, Flore, pèmèt mwen poze w kesyon sa. Avèk poze, poze, se yon bagay moun yo jete, epi se yon bagay tou pafwa ki santi. Egzakteman. Kòman w fè avè l? Poze a, ou trete l, ou mete l yon kote pou l fè yon nonb de tan pou sant lan ale, oubyen m pa konn, men m ap poze kesyon. Non, mwen sterilize l. Mwen jis sterilize l. Ok, ok. E, ann pale de pwodui ou gen pou fi toujou apa de sa. Pa egzanp, m ap gade yon kolye ki dèyè w la sou bò dwat, sou bò mwen. La, sa t anlè a, wi, sa a. M santi ke se yon bagay ki bèl de lwen, vwala. Li menm, pa egzanp, se turquoise, se turquoise avèk koray. Se de vrè pyè, hein. Se de vrè pyè ki vini avèk pwòp enèji yo. Melanj turquoise e koray lan, se vrèman, e le monde partout, se yon konbinezon klasik. So mwen fè youn tou. Mwen, si w wè, o milye gen yon pandan. Gen yon pandan, pou mwen li enpòtan, si w gade fòm pandan, li prèske gen fòm kò on fi, pa toutafè, men prèske. Se sa l raple m mwen menm. E m te jis vle sonje, mwen mete l o milye konsa, paske m te vle jis lè medam yo mete l, pou yo sonje ke menm lè gen 10 000 bagay ki otou nou, nou se toujou sant lan. Se nou ki pou santre l. San milye sa a, kolye an pa t ap gen valè l, pa t ap gen sans. Se menm jan a lavi an. Chak pyès ou yo gen yon sòt didantifikasyon ladan. Toutafè. Mwen di w m se yon militan, m ap fè sosyal. Ah, m renmen sa, m renmen sa. E gen lè w fè plis. Gen moun ki panse ke se sèlman avèk pyè yo e avèk poze yo ke m travay e bwa yo, se pa vre. Mwen gen de pyè presyez tou ke mwen travay avèk. Sa se œil de tigre. E mwen gen ametis, mwen gen tout kalite diferan. Mwen pa twò montre yo anpil nan kominote nou an paske kominote nou an pa vrèman konn valè pyè yo, pyè e semi presyez yo. Mwen gon ti travay mwen kòmanse ap fè, kote m ap pale de yo, e mwen gen plis efò pou m fè pou moun ka konprann valè yo. Se pa pou ryen ke yon pyès konsa m ka mande w 200, 250 dola pou li, paske non sèlman li gen anpil travay, se pyè presyez lan epi avèk pèl dlo ki ladan l. Li gen enèji pa l li ap pote, li gen yon travay, gen moun ki konn valè l, men nou pa konnen l nan kominote pa nou an. Men se nou k fè lekòl. E chak pyès ou yo gen idantite yo, yo gen enèji yo. M renmen sa. Non men Flore, m ap gade sò pyès ou sot monte la, trou de cou sot monte la ki fèt avèk pierre précieuse la. 250 dola pou travay ke m wè l gen. Bagay sa se bagay ki vann chè anpil. Anpil. Yo vann chè anpil, ou konprann? Se e santi bon, si w pèmèt mwen, santi bon koute chè, se si moun nan bezwen. Non sèlman yo vann chè, men yo pran tan pou travay yo, paske se pa annik kole yo ansanm. Gen yon lòt bagay ke m ta renmen montre w, ke m kòmanse fè pou mesye yo. Ok. Ou konnen m sonje m di w ke Ayiti ap viv an mwen. So mwen gen yon koleksyon m vini avèk pou gason ki se klip pou mete nan kòl. Wi, men sa trè natirèl. Ayiti an. Se yon bwa, epi gen kat Ayiti an ladan l, epi gen cufflink lan pou mete nan pwanyè yo. Wi, wi, wi. Genyen li menm ki gen kat lan, oubyen si w se tankou m ou vle Ayiti nèt, li ekri Ayiti. Wow. Oubyen ou ka gen inisyal ou. Mwen fè menm bagay lan e avèk bouk dorèy pou fi yo, ki gen kat Ayiti an, oubyen li ka ekri Ayiti. E ou ka jwenn li pandan, oubyen ou ka jwenn li plake nan zòrèy ou. Pou medam ki pa gen twou yo, mwen genyen tape, mwen ka mete l tape ou jis mete l san ke ou pa gen twou an. Èske ou pa fè, m konn wè mesye yo mete l tou, kòman yo rele bagay sa a? M pa kwè se goumèt ke yo rele li, men li fèt an, hein, yo mete, gen sa, men gen yon lòt ankò m konn wè mesye yo mete yo, fi mete l, gason mete l tou, yo ti jan mare l, m pa konn non l. Wi, wi, se braslè tou, tankou sa. Ou wè, rezon ki fè yo fè l konsa, ou wè li mare. Rezon yo fè l konsa, se pou li ka ajistab. Ok, ok. Paske si ou wè e sa konsa, e sa pran ti tan pou m fè, hein. Wi. Li konsa, epi nenpòt moun ki mete l lan, li ka swa sere oubyen ouvri l pou gwosè bra l. Ok, ok, ok. Men gen lòt, se avèk elastik ke yo fèt, tankou sa yo. Sa yo, pa egzanp, se avèk elastik. Bon, si m byen konprann la, si m byen konprann la, Flore, lakay ou la, se yon veritab, kòman m te ka di sa la, yon veritab endistri kanmenm. Bon, ekout, m oblije kreye yon ti espas, kounye an Exotique gen ti atelye l nan kay lan, kote m ap travay, paske jan m di w lan, gen kèlke mwa ke m oblije deside fè l a 100%. So m deside m ap pran chans lan avèk inivè lan, so m kreye pwòp espas li, avèk tout enspirasyon ke m bezwen ladan l, avèk tout sa m bezwen pou travay, e m ap travay serye. E gon zanmi anba live la ki mande èske, ki bò w ye, Flore? M bliye poze kesyon sa. Mwen Sunrise, mwen Sunrise, Florida. Oh, ou nan Florida, ok, Sunrise, Florida. Sunrise, mwen tou pre Fort Lauderdale a Plantation. Wi, èske w gen, èske w gon, ou di kwa ke w gen yon ti espas lakay ou, men èske w gen yon store, ou gen online oubyen ou gen yon moun k ap pase lakay ou vin achte? Mwen gen online, mwen gen de zanmi, mwen gen online, mwen gen de zanmi, pa egzanp, ki pase, paske yo konnen, so yo vini, yo vin nan ti kwen m lan, vin debouye, paske gon pwoblèm avèk kreyativite an, se ke mwen kreye plis ke mwen fè foto e mete sou sit web lan. So gen zanmi k konnen yo oblije pase pou wè ki dènye bagay mwen kreye. Bon, kòm mwen pa t ap fè l a tan plen, so li te konsa, men kounye an gen yon mwa edmi ke m deside a tan plen, mwen pral update website lan pou mete otan de choz ke m kreye e posib. Si m byen konprann la, ou se yon moun, tan w presye kanmenm. Kòman w òganize w nan afè tan, nan afè tan, kòman w òganize w? Setansi, li un peu fasil avèk covid lan. Mwen nan kay lan e timoun yo nan kay lan lekòl, so m pa gen twòp sousi pou sòti, monte, desann. Men avan, m te konn kondwi 1 è edmi al travay, 1 è edmi tounen. So lè konsa, se leswa, sitou ke mwen kreye. Men pou di w byen, gon bagay m ap dekouvri nan kreyativite an, se ke li pa gen schedule. Se lè, se tankou, se menm sansasyon lè w grangou oubyen bezwen bwè dlo, lè anvi kreye an pran m, m bliye tout sa k te gen pou fèt lòt, mwen jis chita e kreye. E m pa janm konnen, pa egzanp, kisa m pral kreye. Se lè m vin nan ti kwen an, m konnen si m ap ekri, oubyen si m ap penn, oubyen si mwen ap fè bijou. Ou pa fè wòb, non? Ou pa fè wòb, ou pa nan, ou pa, Mwen pa fè wòb, mwen pa fè wòb, pandan w di sa, mwen pa fè wòb. Mwen gen yon sit wèb ki rele Exotic Wear, ki se yon kolaborasyon avèk des artisans Ayiti ki ap fè des sac à main. E pa egzanp, konsa, ou wè, ki ap fè des sac à main. Sa se payèt, sa fèt à la main. E ki ap fè des sac à main, e des bourses, e des sac à main. Epi mwen mete des perles ladan yo, mwen travay avèk yo. Ou ajoute, ou ajoute. Sa vle di, m kwè ke se Kagouli, m kwè. Kagouli, se Kagouli, Kagouli, m kwè ke Kagouli genyen. Avèk Anacaona, wi. Wi, m kwè Kagouli ki gen menm bagay la tou. Sa vle di ke ou menm avèk Kagouli la, nou ka antann nou kote ke Kagouli fè ti sak a men sa yo, epi ou menm ou ajoute ti pyè ladan, li t ap enteresan. Li t ap Ekout, ide an se ke Tigwav, mwen gen de atizan ke m travay avèk deja. Ide an se evantyèlman grandi ase ke mwen ka reouvri sant atizanal ke manman m te genyen an avèk òfelina. E lè sa, nou pral kontinye e travay de moun, edike yo, e fòme yo pou yo kab travay e pou yo kab endepandan, pandan ke y ap kreye pou nou, ke nou ka pote bay rès mond lan. Sa se avèk Exotic Wear. Ok, e Flore, genyen Poli anba live la ki di w ap fè erè, fòk ou kreye yon tan tou pou website la. Paske se apati de website la, moun yo ap dekouvri tout sa w genyen yo nèt. Paske m ap gade dèyè w la la, se pa ti bagay ke m wè dèyè w la, il est vrai ke m wè yo de lwen, men m wè se yon pil, yon pakèt bagay. E m panse ke se sa k pral motive plis moun tou vizite website ou a, paske yo konnen ke w ap kreye, ou se yon moun ki kreyatif, ou kreye de tan a ot, epi yo konnen ke jodi a yo gen dwa leve la, jwenn yon bagay ke w mete an plis sou website la. Ou konprann, w ap jwenn plis moun tou. Ekout, mwen kreye chak jou, mwen kreye omwen 2 zè de tan chak jou. So, kounye a, mwen mete Poli gen rezon, e se medam e Love Story, My Business lan ki motive m pou mwen update website lan. Mwen kòmanse travay sou li. Malerezman, mwen gen yon pwoblèm de kontwòl, se mwen k kreye website lan e se mwen ki pou update li, se mwen ki pou fè tout bagay yo, men mwen kòmanse ap wè si m te ka travay avèk yon lòt moun, ke m fè konfyans pou fè pati sa. Ban m yon djòb, ban m yon djòb. M ap vin Sunrise, ban m yon djòb. M p ap bil nou twòp. Alò, ankò yon fwa, m ap di moun yo ke sou radyo nou, y ap swiv Ti Koze, se premyè sòti nou gen avèk nou la, e Flore Loiseau de Exotique k ap montre nou yon pil, yon pakèt bèl pyès ke l kreye. Alò, ou fè likè, ou fè bijou, kisa ankò ou kreye, Flore? Mwen ekri, mwen ekri anpil, men mwen pa pataje tout sa m ekri, tout sa m ekri, paske gen la. Ou ekri, ou ekri. Mwen ekri poyezi, mwen ekri des nouvelles, e nouvèl, des ti zistwa. Wi, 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 wi. E des trucs, se plis pou degaje fristrasyon, ou jis defwa, m pa konn si sa rive lòt kreyatif yo, gen defwa ou tèlman santi yon enèji ki dechennen, ou m pa ka kontwole l nan tèt mwen, nan kò m, mwen oblije ekri pou degaje un peu ladan l. Ou ekri an kreyòl? Gen defwa se jis free writing, m jis ekri konsa. Ou ekri an anglè, an anglè oubyen an kreyòl? Mwen ekri kreyòl, anglè e fransè. M pale fransè e fliyamman, e kreyòl epi anglè. La m pral kouri dèyè w, fòk ou pibliye yo, fòk ou pibliye yo. Non men fòk ou pibliye yo, paske Twòp bagay ap fè pou fokis sou ekri. Alò, fòk ke m santi ke ou son moun ki ekstrèmeman okipe, men fòk ou eseye, sa fè ke m te di w tan w talè a kòman ou jere tan an, paske si ou konn ekri, paske bagay sa yo, mwen menm, mwen la pou m ankouraje, kòm te ka di, se sa fè ke Ingrid toujou ap pale de mwen, m la pou m ankouraje. Se pa yon kesyon de kòb, se yon kesyon de ankouraje tout sa ki bon. Paske m te, lè m te Ayiti, se pwofesè ke m te ye. M sonje ke premye fwa m antre Etazini, m nan Walmart, epi m santi gon moun ki ban m yon kou nan do, baw! Epi l di, gade Mèt Gérald, m vire, m gade moun nan, m pa konn moun nan, m pa konnen l. M pa konnen l, men ki moun li ye, ki moun li ye, m di, oh, ok. Se youn nan premyè jenerasyon ke m te fòme. Ou konprann? Ok, ok. Pa egzanp, lè w ekri, lè w pibliye sa w ekri, lè w ap vann sa, yon moun gen dwa, ou gen dwa gen yon pyès la, ou vann yon moun li. Epi pyès la gen de kote pyès la gen dwa rive, ou menm ou pa rive. Oh, sa rive deja, ekout. Vwala. Vwala. Mwen renmen Emeline Michel anpil, on ti istwa tou kout. Mwen renmen Emeline Michel anpil, anpil. Epi vwala ke moun ki t ap prepare teni l pou dènye albòm li an. Moun nan rele m, se yon designer ki bò isi an, li di, Flore, mwen bezwen w voye 5 diferan pyès pou m ka gade kisa k pral sou Emeline, paske fòk li gen yon egzotik sou li. Vwala. Mwen, lè li rele m, mwen pa t menm isi, mwen te New York. Li desann soti West Palm, vini lakay mwen, fè timoun yo ouvri pou li, li chèche sa l vle an. À mon grand étonnement, petèt 4, 5 mwa aprè, lè albòm lan soti, mizik ki sou po albòm lan rele Egzotik. Bag ki nan dwèt Emeline nan, se te on bag egzotik. Lè sa, m pa kache di w, m fè siy de kwa, m di inivè lan mèsi, paske se yon fyète pou wè on moun ke w grandi renmen, epi pote yon bagay ke w renmen, epi koensidans fè ke, vwala ke mizik lan an li menm rele Egzotik egalman. Li pa ekri menm jan avèk Egzotik pa m lan, men se te Egzotik. Gen yon lòt lè tou, gen yon zanmi m ki achte yon kado nan men m, li pa di m pou kiyès. Epi se rete m rete mwen wè pitit lan, Richard Cavé, poste, epi mwen wè yon bagay nan bra l, mwen di, men sa se braslè m lan. Epi nan pwochen, epi te gon fashion show mwen al ladan l, misye t ap pèfòme, misye soti vini, misye di m, ah, mwen konn non sa, m resevwa yon kado de logo sa. Bon bagay, braslè m lan lontan nan bra m, li bon. Epi mwen di, se mwen k fè l. Li rete, efektivman, li achte. Antouka, motivasyon, apre emisyon sa, apre emisyon sa, m swete ke motivasyon an plis, ou kreye plis, epi ou pibliye. Tanpri souple, m se nèg ki renmen. Wi, mwen pral fè sa. Mwen pwomèt m ap fè sa. M renmen pwezi anpil, m renmen li nouvèl, m renmen li pwezi. Tanpri souple, pibliye yo. Genyen Paula, ankò yon fwa ke m salye, ki mande èske moun ka achte pou revann? Wi, nou ka, li un peu difisil, men wi, sa ka fèt. Li un peu difisil nan sans, gen moun ki kontakte m pou achte revann, nan lespri yo, yo ta renmen ke m fè 10, 15 nan menm bagay lan. Nan sans sa, li un peu difisil. Gen de materyèl ke m ka fè sa avèk, men gen de materyèl ki ap soti inik. So, ou kab achte yon koleksyon pou revann, gen de bagay nou ka diplike e fè plizyè pou revann, men li pa tout pyès yo ki kab fè sa. Pa egzanp, mwen gen braslè sa yo, mwen ka fè plizyè. Paske se pa de materyèl mwen kreye. Ou pa t montre yo non, ou pa t montre sa yo, sa yo bèl. Non, m pa t gen tan. Sa se pou moun, Fon ti pouse, vwala, vwala. Sa se pou moun ki pi zuzu yo, ki pa renmen bagay gwo, yo gen ti braslè. Sa yo se or avèk bagay o milieu, tu vois. Epi li gon bagay ladan l ki kab fè gwosè pwanyè w, si bra w anfle oubyen diminye w ka wonfle. Se ou ki kreye sa yo tou, Flore? Bon, mwen pa kreye chak pyès yo, mwen monte yo. Pa egzanp, mwen achte bagay yo separe, epi mwen itilize kreyativite m kijan m vle monte l. Ey, Flore, ban m poze w kesyon sa a. Sa yo ka diplike anpil, paske se pa mwen ki chita fè yo. Kilè nou ka atann nou a yon ekspozisyon egzotik? Pou sa m wè w gen la a, ou ka fè yon ekspozisyon si w vle. Wi, mwen fè sa plizyè fwa, hein. Pa zanmi m yo ki fè sa. Mwen gon zanmi ki achte yon bijou m san li pa di m, li voye nan yon konpetisyon kot li ganye. Epi, konte kote m abite an, chwazi m pami youn nan atis k ap monte yo, voye m nan yon klas pandan 6 semèn. M pa t menm okouran ni siyen pou li. Gen yon zanmi ki envite m jis Kanada, mwen fè yon show ki te yon vrè siksè. M te travay avèk yon pent, Rachel Tadal, se te yon vrè, vrè siksè. Mwen omwen ekspoze omwen minimòm kounye an, 3 fwa pa ane an avèk fashion show. Gen Mimi's Boutique, ke m toujou la nan fashion show yo, e toujou genyen bijou m yo ki sou modèl yo. Mwen gen 2, 3 lòt antite ki envite m, men mwen fè omwen 3, 4 show pa ane kounye an. Jan m di w lan, mwen pa t ap fè l a tan plen. So, se lè m te kapab, mwen te fè l. Kounye an ke mwen gen 1 mwa edmi, 2 mwa pral gen a tan plen, mwen atann mwen ke m pral fè plis show. Yo te envite m nan New York Fashion Week, mwen pa ale. Yo te envite m Panama, mwen pa ale. Yo envite m an Frans, mwen pa ale. W ap betize wi, madanm. W ap betize wi. Non, mwen pa t kab ale alepòk, paske mwen t ap travay e mwen t ap jere timoun yo. Men kounye an ke Exotic se biznis lan, se li menm ki pral ban m manje a tan plen, kounye an m p ap di non fasil ankò. Genyen, ankò yon fwa, Pola, Pola, Pola li menm, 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 Pola, Poli, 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 Poli Mous, w ap gate bagay, li di w gen fòk ou fè yon showroom. Mwen, m dakò avèk li. Fòk ou fè yon showroom. Bon, mwen menm, bon, fò m di w sa. Nenpòt ke w ap fè yon, m gen kèk tan la, m pa pati paske te gen yon epòk prèske chak 2, 3 wikenn mwen nan zòn ou. E degaje w fè l, epi mwen menm m ap pase, s'il le faut menm pou m fè yon live kote w ye a, m ap fè l. Ou konprann? Paske se trè enteresan. Alò, kounye a la, Flore, ann avanse avèk entèvyou a. Ann pale kounye a de website la. Ou di website la, mwen menm m sigjere w website la ke ou eseye update li, c'est le mot, ou eseye update li prèske chak jou. Epi m konnen ke l pa fasil, men kreye tan. Si w kreye tan. Wi, wi. Alò, sou website non, mwen santi nesesite an kounye a. Malgre li gen pakèt bagay sou li deja, wi, men mwen gen nouvo ke m poko mete. So, mwen sètènman ap fè sa kounye a. Alò, sou website la, se la ke, pa, si m al sou website ou a kounye a, ban m tit website la, ban m non website la. Ok, li se www.exoticsales.com. Epi pou likè lan, se Exotic Liqueur. Talè, talè, remete l ankò, ban m fè screenshot la, ann ale, ya, ok. Ya, ok, Exotic Liqueur Square, ya. Ok, m wè l, nou wè l, tout moun wè l, ya. E Exotic Wear lan pa nan sa, men nan nenpòt paj mwen ale, y ap jwenn lyen an tou. Men mwen sètènman pral fokis sou fè sa. Si m di w byen, an gwo, yo di pa pale de ide, men mwen menm m renmen mete ide m yo deyò, sa pa janm rive m ke yo pa abouti. An gwo, mwen vrèman ta renmen ke gen yon, ou wè jan lè w rantre, pa egzanp, Orlando, gen de kote w rantre, gen yon gran pyès, gen yon grand hall. Epi gen tout diferan magazen, tout diferan artisan, tout ti store. W ap pale de mall yo. Mall yo, men vrèman pa twò stil mall, mwen ta renmen on maison d'art. Kote nou rantre, ou kab jwenn rad kiltirèl, ou ka jwenn Anacaona, ou ka jwenn egzotik, ou ka jwenn bagay poli yo, ou ka jwenn tout bagay ki fè men, men ki ayisyen. Ou jwenn sa nan tout lòt nasyon lè w rive nan mall yo oubyen nan espas sa yo, ou pa jwenn ayisyen. Gran ide an, kounye an ke m gen tan, m pral eseye travay sou li, se kapab gen yon twa kote nou tout ka reyini e on moun ka vini, non sèlman pou achte, si yon atis bezwen vini yon espas pou l kreye pandan l ap vizite Florid, li ka itilize l, si yon moun vle aprann, li ka vin pran yon kou nan men nou. Kòmsi yon bagay grandyoz, m ta renmen pou rive pou nou gen pwòp building nou menm. Mwen mwen panse ke depi ke lide a la, li ka reyalize, e sitou jan m wè ke nou menm fanm a fanm, jan nou mache koud a koud, m panse ke il suffit tout simplement ke nou mete lide yo sou tab la epi nou diskite yo, epi avèk Love Story of My Business, kote ke nou tout la, nou rankontre, Kaline Sévère la, e Poli la, Kagouli la, e Jiji la, ou konprann? M panse ke gen yon pil, yon pakèt bagay. Alò, pandan n ap pale de Love Story of My Business la, èske gen yon moun nan Love Story of My Business ki enspire w? Wi, premye moun nan gen de bagay, m ap di de. Premye an se Poli, je vais te dire pourquoi. Li gen yon motivasyon lakay li, m pa konn kote l jwenn li. Mwen, pandan mwen yon moun ki ap travay sou mwen menm, ki ap travay sou enèji m, ki ap medite, mwen panse m te gen enèji, m pa konn, bon, lè m rive wè Poli, m pa konn kote l bare avè l, paske m pa ka rive nivo enèji manmzèl. Men non sèlman sa, mwen renmen sa l ap fè an, lefèt ke li te twouve li nesesè pou gen yon platfòm ki gen tout fi, tout moun ka vin pale de biznis yo, menm moun ki ap fè menm bagay avèk li. E gen lontan ke m ap eseye pwone sa, li te difisil pou jwenn lòt moun ki te wè l menm jan. So pou mwen, vrèman, mwen felisite Poli, mwen felisite kouraj li, e konfyans ke li gen an tèt li e biznis li, pou l konprann ke menm si gen yon lòt fi, yon lòt moun ki sou paj li an, ki ap vann fèy, Poli rete Poli. Poli òganik rete Poli òganik, e sa pa chanje de li menm. E se egzanp sa pou nou tout pran. Paske nan kominote fanm lan e nan kominote ayisyèn nan, nou met nan tèt nou ke tout moun se konpetisyon. Depi w ap vann yon bagay, ou se konpetisyon. Se pa sa. Konpetisyon nou ta sipoze tèt nou. Konpetisyon pa m, se ke mwen vle mye demen ke mwen ye jodi an. Se sa konpetisyon m ye. Men gen anpil nan nou ki panse ke w ap vann kremas, m ap vann likè, nou se enmi. W ap vann fèy, m ap vann savon, nou se enmi. Li pa ka konsa. E se sa ke m renmen avèk Love Story of My Business e avèk ide Poli vini avèk lan, paske tout moun gen chans, tout moun kapab. Epi medam yo gon enèji, vrèman m vle salye tout medam yo e felisite yo. Yo gon enèji lakay yo ki anraje. E mwen ka di depi ti tan ke m ap swiv yo an, paske mwen resan sou paj lan, mwen grandi anpil. Grandi nan sans ke mwen vin motive plis. Mwen motive anpil pou kreye, mwen pa bezwen anyen pou kreye. M ka fè 10 èdtan pa jou ap kreye. Men m pa t gen motivasyon pou te fokis sou biznis lan, pou jere l antanke biznis e fè pwomosyon l antanke biznis. Nan ti tan ke m gen sou Love Story and My Business lan, mwen vin wè plis, mwen te deja konn sa, paske m aprann lòt moun sa, men m pa t ap fè l mwen menm. Mwen vrèman vin jwenn nesesite pou mwen non sèlman pale de mwen e de biznis lan, men pou m, kijan di sa, pou mwen standardize l, pou mwen mete l nan eta biznis e jere l antanke biznis, separe de Flore a kreyativite an. So pou sa mwen remèsye Poli e tout medam yo. Trè byen. Èske ou, èske apa de bijou yo, apa de likè yo, èske ou gen lòt pwojè an tèt? Mwen toujou gen pakèt pwojè m ap travay sou li. Kote m ye la, m toujou konn ap ekri pwojè pou òganizasyon Tigwav, pa Tigwav, padon, Ayiti menm an gwo, sitou sa ki gen fanm yo, pou y al dèyè èd, pou y al dèyè bagay. Gwo pwojè ke n ap travay kounye an, se avèk L'espoir des femmes haïtiennes ki Tigwav, nou gen yon seri de timoun nou kòmanse jwenn ki malad e ki pa gen swen. So, kòm nou te deja gen òganizasyon an e nou gen espas lan, so nou ap eseye pran yo, ebèje yo e fè yo wè medsen, fè swivi yo e petèt kapab fè yo rantre isi si nesesè. So, medam yo pral tande anpil de sa pi devan, m pral vin anbete yo pou yo ede m. Men an gwo, pwojè Flore ap toujou on bagay ki ka avanse Ayiti. Ke m ap travay avèk òganizasyon fanm yo, ke m ap travay nan kreyasyon m yo, ke m ap travay nan ekri m yo, oubyen avèk moun, objektif prensipal mwen, se lè yo wè on Ayisyen, ke se fi, ke se gason, pou yo trete nou a juste valeur nou, paske nou montre valè nou, nou respekte valè nou, e an fen de kont, pou Ayiti kapab sa l te toujou ye nan listwa. Li pa nòmal ke tout peyi sa nou ye, nou toujou ap di ti peyi, men nou pa yon ti peyi. Li lè, li tan pou, e m sonje epòk lè m fèk rantre isi, lè w di w ayisyen, moun yo panse w edike, yo trete w byen. Kounye an nou menm ankò devalorize l. So se pou nou menm medam yo, avèk lòt moun ki nan antouraj nou, kontinye tout sa n ap fè, fè l byen, fè li ekitab pou lè yon moun gade pou yo di, m pa vle yo di ke mwen gon bon biznis pou Ayisyen. Mwen vle yo gade yo di Flore se yon Ayisyèn ki gen yon biznis. M pa vle epitèt Ayisyen an dèyè l. E se sa ke medam yo ap goumen sanble nan Love Story of My Business ki bon, paske se pa biznis pou Ayisyen nou ap fè. Nou ap fè biznis. E fòk nou kapab santre nou, ranje nou, òganize nou, mete lè ki nesesè yo, met efò ke m pral mete sou sit wèb lan pou nou fè l jan nou dwe fè l. Paske nou kapab e nou gen obligasyon an. Alò sa se an jeneral, men pou Exotique ou pa gen ankenn lòt pwojè an kou? Pa vrèman, m ap kontinye avèk bagay yo jan yo ye la. Jan m di w lan, m ta renmen vrèman nan 3 zan, nan 4 an, ke tout Ayisyen konnen non Exotique lan e gen yon bagay egzotik lakay li. So m ap kontinye travay pou sa. Chak gwo potorik fanm ki pase sou platfòm nan la, m toujou mande yo si yo ta gen yon konsèy pou fanm an Ayiti, sitou pou jèn fanm yo, kisa l t ap ye pou ou menm? Pou mwen, sa l ta ye pou medam yo, se dabò fè tèt nou konfyans e travay sou tèt nou. Nou tout gen fay, nou youn pa pafè. Aprann sa fay yo ye e travay e korije yo. Dezyèm bagay lan, pa met nan tèt nou ke paske nou gon pitit, paske nou marye te divòse, oubyen paske nou twò gran, ke nou pa kab fè yon bagay ke nou reve. Écoute, l'heure est à l'action. Si w ka reve l, si w ka panse l, se paske w gen kapasite an an ou pou w fè l. So pa ret tann ou gen laj mwen 49 an epi pou m ap kouri dèyè jèn ti medam tankou Kagouli yo. Pou m gen enèji yo. Antouka, antouka, ou pa sanble 49. Ou pa sanble 49. Non, men serye, mwen ta renmen medam yo kwè nan tèt yo e travay. Pa gen anyen, ekout, pa gen anyen ki fè pi byen konnen ke ou kab endepandan tèt ou. Pa konte sou pèsonn, travay pou tèt ou, Si w gen yon patenè ki vin jwenn ou e vle fè wout la avèk ou, trè byen. Men pa ret chita tann, ou ka pran yon sak chabon e lote l, epi ou fè ti komès ou pou w kab achte pwòp kotèks ou, oubyen pwòp savon. Ou pa kab tann non lòt moun. So, ret bouje, rete an aksyon, epi medam, fè valè tèt nou. Se nou menm ki pou fè valè nou. Ann fè yon ti bak ankò pou n fini avèk emisyon an sou likè yo e pale ba nou savè yon savè, pale de yo epi ba nou pri boutèy la souple pou moun ki bezwen yo. Tout boutèy yo, mwen fè boutèy 750 mililit yo, yo tout se a menm pri, se 25 dola. Epi ou peye pou shipping. Pou shipping nan. Wè. E sou sit wèb lan, nou ka bwè yo tout sou sit wèb lan, nou ka kòmande, otomatikman nou kòmande e m ap wè li. Mwen òdinèman ship nan youn a de jou. Mwen gen 11 savè, jan m di an. Se avèk fwi ke li fèt, li pa gen konsèv ladan li, se toutafè natirèl. Li gen alkòl ladan l, so w ka kite l deyò, w pa bezwen refrijere l. Yon ti rapèl, se likè avèk U, E, avèk E U R. Se pa likò. Paske gen moun ki panse lè w di likè, li pral tankou yon likò oubyen yon kòktèl ki plen alkòl. Li se likè, se pou siwote, se pou enjoy. Li gen bon ti alkòl, men se pa yon alkòl fwite, se yon fwi ki gen alkòl ladan l. Dènyè kesyon, Flore, ou poko janm jwenn yon customer ki fache sou ou, ki move sou ou pou yon pwodui? Ah, bien sûr, wi. E lè konsa, ki reyaksyon w? Oh, reyaksyon m, ekout, mwen gen youn ki te pa t kontan avè m paske li vini, li wè pwodui an, li wè pwodui an, li vle l, li di m li vle l, mwen di l ok. Li mande m konbyen, mwen di l pri an, epi li vire gade m, li di m, oh, e pa jete w ta pral jete poze a, kijan fè w ap mande m tout kòb sa a? Dayè, m pa gen tout kòb sa a, men m ap ba w 20 dola pou li, paske fò m al achte nan moun ki sou kote a. Mwen di manmzèl, oh, mèsi, mwen byen kontan wè jan w apresye e valorize tèt ou. So, kòm mwen wè ou pa gen ase kòb pou w achte l, mwen fè w kado l. Pase yon trè bòn joune. M mete l nan yon sachè, m ba li l. Li wont, li pran l, epi l pa janm fè bò tab mwen ankò pou rès jounen an. Gade yon leson. Mwen renmen leson sa a. Anyway, Flore, siksè kontini. Mèsi, mèsi paske w tande m. Radyo nou la pou ou, e kèlkeswa moun ki sou Love Story of My Business, si l bezwen pase sou fowòm nan, nou konn a kiyès moun pou n tcheke, tcheke avèk Ingrid. Ou konprann, Ingrid la li menm se ma fille chérie. Ou konprann, e mèsi anpil du fait ke w te aksepte pataje avèk nou tout enfòmasyon sa yo sou ou. Ankò yon fwa, siksè kontini, se pa fasil, m konnen ke l pa fasil, men tanpri, nou vle, nou, jan m wè w ap bay la la, nou vle plis, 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 plis de ou. Epi pa bliye likè m nan, m pa bezwen yon boutèy, voye yon galon. Mèsi anpil paske w pran tan pou nou menm sou Love Story and My Business e pou mwen menm paske w tande m. Namaste. Pase yon trè trè bòn jounen. Pa gen pwoblèm, e ankò yon fwa m ap di mèsi a tout moun ki te branche premyè sòti emisyon Ti Koze pou semèn nan. E n ap di tout moun pase bòn jounen ankò yon fwa e Flore mèsi. Kenbe la. Mèsi enfiniman. Mèsi, mèsi bokou. Mèsi. Bye bye tout moun, kenbe la. Bye bye. M kapon, se lè m voye je m gade m wè tout frè m yo pèdi zepon. M pran dlo nan dlo, m pran dlo.